patat. Rap kreyòl te mouri m vin fè l tounen atrak. M pran chak kritik m fè tounen atak. Tèlman m enfliyanse rapò renmen an m fè l tounen makak. Gwo deklarasyon fèt nan rap kreyòl la jodi an. Nou gen Wendy King nan, nou konnen apre 2 zane ke mesye sa li menm li fè ap domine jiska prezan. Li fè yon deklarasyon jodi an kote ke li nome yon jèn atis kòm prens rap kreyòl la. Èske se vre? Èske se manti? M ap tann repons lan nan kòmantè videyo a. Mwen pral prezante nou jèn atis ke Wendy li menm li di ke ki se prens rap kreyòl lan jodi an. Ou konnen depi kote gen king, depi gen yon wayòm, gen king, gen rèn, fòk gen prens, fòk gen prensès. Anben la a, Wendy li menm li vin prezante nouvo prens rap kreyòl la. Jis avan ke n ale pi lwen nan videyo a, m ap mande si w nouvo sou chèn nan La Famille, pa bliye abòne avèk chanèl lan La Famille, abòne, peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn videyo ke nou menm nou ap poste sou La Famille. La Famille, nou toujou reyini sou tab la pou nou manje ansanm, pale, fè deba ansanm de sa k ap pase nan etchiman an e poukwa pa dans le monde entier. Nou rekòmanse avèk menm seyans videyo ke nou poste chak jou sou chanèl La Famille an. W ap jwenn yon videyo chak jou. Mete sure ke w abòne e like si w apresye videyo a. Wendy ki fè yon pòs sou IG pou l fè konnen ke prens lan li menm li retounen. Sa vle di ke an gwo prens lan te deja la, men prens lan li menm li retounen. E nou vle pale de jèn atis sa ki rele Telo. Mesye sa ki ap fon, ki te nan yon kwen, ki te deja ki nan yon bif aktyèlman la. Telo li menm ki nan yon bif avèk Baky Popilè, Popilè Nation, mesye sa yo ki nan bif aktyèlman la. E nou gen Telo ki apèn sòti yon nouvo video, yon nouvo video avèk tout yon EP. E video ke Telo li menm li sòti an, se vle di Telo I'm back. Sa se nouvo, nouvo, nouvo video ke Telo li menm li sòti e jodi an la. E m panse ke èske ou menm ou asepte avèk sa King nan di an? Èske ou menm ou konstate ke valè lòt gwo atis ou konnen nan HMI lan, valè lòt gwo gwo bout rapè ke ou konnen nan HMI lan, èske ou dakò e pou Telo li menm li se prens rap kreyòl la answa jan Wendy li menm li vle fè pase l la? Èske ou dakò pou Telo li menm li se prens rap kreyòl la? Kite yon kòmantè, di nou èske ou dakò avèk sa Wendy King nan di an. Pa bliye Telo li menm li sòti yon nouvo EP, e EP sa ki gen 5 mizik sou li e ki titre Men Lolo. Sa epi li tou sòti yon nouvo videyo avèk menm EP sa ki titre tou I'm back, ok. E se menm rezon sa tou ki pouse Wendy King nan al anonse e band anons e videyo sou Instagram e atis lan ki se Telo pou l fè konnen ke mesye sa li menm li gen yon nouvo videyo ki nan wout e se nan menm okazyon sa tou l pwofite pou l tag pou l di The Prince is back. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè, like epi rete swiv lan, al swiv Telo sou YouTube, sou IG, sou Twitter, al swiv Telo sou tout platfòm yo, al swiv videyo l fèk lage a sou YouTube, n ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, epi tou w ap kapab gade e vizyalize, kòmante, di kijan w resanti antanke yon atis ki te la e ki retounen. E di nou tou kòman w santi bif Telo avèk Baky an, èske l rive sou ou? Kiyès, èske w santi Telo li menm li a la hauteur de bif ant li menm avèk Baky an? Èske se vre Baky se yon ti atis li ye jan anpil moun vle fè kwè l anfas Telo? Èske Telo li menm li nan pòy Baky pou l fè bif ansanm avèk Baky? N ap tann tout repons sa yo nan kòmantè a. Di nou kòman w resanti videyo a jodi a, èske w dakò avèk La Famille sou opinyon pa l la? Epi n ap rekòmanse pou yon lòt videyo. Tchaw, repa deja prepare, nou fin manje, kounye a la, ann al met asyèt yo la pandan n ap abòne avèk chanèl La Famille a. Se te yon plezi pou mwen te avèk ou, pa bliye non pa m se John, se te yon plezi pou nou patisipe nan La Famille. Epi tchaw!